Mezanmi, zanmi mwen yo, kòman nou ye? Moun konpè m yo, makòmè m yo. Si n ta wè ti je m jan w wè l ye la, se pa fòt mwen non. Se paske m pase nwit lan blanch. Ou konn tande blanch. Nan ranje tout bagay pou m ka kouri lopital avèk Cholen. Cholen malad sou bra m wi mezanmi. Cholen malad grav wi. Se nan ijans wi m oblije kouri avèk Cholen. E pitit la pase nwit lan blanch, l ap pede bat kò l, mande m sa l genyen m pa konnen. E se Cholen ki tout distraksyon m nan kay la wi. Lè w tande Cholen malad, se kòmsi kay la tou mouri wi. Se li k pou fè kè m kontan, se li k pou fè m fache. Cholen w wè la a. Pitit sa gen anpil enpòtans pou mwen wi. E lè w tande l malad la, tout tèt mwen pati. Mezanmi, lavi manman pa fasil non. Se anpil sakrifis. Nou konn sa k enkyete m plis? Se fason pitit la tonbe l malad la wi. Nou te anndan, nou te byen pwòp. Se rete m rete, m tande nan lanjelis, yon chat pase bò fenèt la, li fè myaw! Li tounen pase ankò, l fè myaw! Twazyèm fwa, fò ta di chat la gon raj. Li fè myaw! Epi, menm kote a, m gade m wè Cholen kagou. O o! Men sa atire atansyon m. M di poukisa k fè pitit la t ap jwe byen pwòp, epi aprè twa kout myaw, pitit la rete li kagou nan men m. Men jiske la, m panse petèt se ka dòmi ki pral pran pitit la, dòmi k do nan je l. Lè m manyen bò kou pitit la, m wè bò kou pitit la cho pase dife. Se konprès m kouri al fè mete sou tèt li wi. O o! Se rete m rete m wè kò pitit la lage nan men m. Lè m wè sa, m di m m oblije kouri al ranje sèvyèt, ranje dra, eksetera. Epi sa w tande a, lopital avèk pitit la. E si m pa t rive lopital la nan lè w wè m te rive nan lopital la, m te ka pèdi Cholen wi. Nou t ap pèdi fiyèl nou wi mezanmi. O! Gad on doulè. Bagay yo pa dous non. Nou wè jan lougawou soti pou manje pitit la nan men mwen. Yon bèl pitit gason entèlijan konsa. Epi ane a l fèk al lekòl wi. Li fèk kòmanse e ti pitit la tèlman entèlijan. L annik al lekòl, se gade m wè l gentan kòmanse konn li. Genlè se pou sa yo rayi l sou katye a wi. Hey! Apa moun pa bò isit pa vle pitit moun fè efò. Mezanmi, sa pa bon non. Lè yon timoun entèlijan, konesans li an pral sèvi pou tout anviwònman kote l ap viv la. Konesans li an pral sèvi peyi l. Men m pa wè kisa yon timoun ka fè pou yon lougawou granm maten sa gentan lage nan kò l non mezanmi. Hey! Ban m yon ti konsèy non. Kisa pou m ta fè pou m evite bagay sa yo rive? M santi m ta konstwi yon gwo mi men wotè pou bare tout kay mwen. Men, pwoblèm ki genyen, yo di m lougawou konn vole. Hey! Madam, nou travay anpil wi, men n poko ka dekouvri kisa pitit ou a genyen non. N ap fè lòt analiz pou li toujou, osito ke n jwenn rezilta yo, n ap fè w konnen. Enben, m pa gen chwa non dòk, m ap tann nan men Bondye. Men sof sa m konnen, pitit mwen an pa gen anyen k mal k ap rive l, paske Bondye avè l. Enben madam, si se priye w konn priye, kontinye priye. Nou menm bò kote pa nou, n ap fè sa n kapab. Oke?